Li di lè w twouve yon bon fanm, ou twouve lò. Sa vle di kisa? Yon bon fanm pa fasil, sitou nan domèn jesyon. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 10 kle pou maryaj ou dire. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 10 kle pou maryaj ou dire. Nan yon fwaye gen bagay ki primòdyal e si w pa aplike yo sa ka fè gwo efè e ki ka bay gwo konsekans, li pa lòt ke konpreyansyon. Mesye tande byen, gen bagay ou dwe mize sou li, ou dwe fè mari w travay pou fè fwaye w grandi. Gen bagay madanm ou gen dwa pa di w dirèk, men l pase pa yon jès. Pa egzanp, ou ta rete nan telefòn epi ap ekri pandan anpil tan, epi l ta anvi pale avè w oubyen fè lanmou avè w etc. Li gen pou l fè ale vini bò kote w la, men fòk ou gen ase kapasite pou wè li voye yon siyal ba ou, pou w ka pase alaksyon. Gen fi ki timid natirèlman, gen bagay li vle ou bezwen, li p ap vin sou ou dirèk. Se pa de jès li pral montre w sa. Mesye, nou fè medam yo soufri nan sans sa anpil. Fè ti dyalòg detanzantan ap fè w konnen l pi souvan. Pa bliye lefètke w marye, sa pa vle di ou fin konnen moun ki nan men w lan. Se chak jou pou n ap fè ti pale antre nou. Mesye, maryaj pa vle di nou sispann jènjan. Okontrè, ou fèk kòmanse paske ou dwe awoze lanmou w toutan n ap viv. Pa kite madanm ou soufri si w ta wè l anvi di w yon bagay. Chèche konprann li, bat pou zanmi l pou l pa santi li gen pwoblèm pou l degaje sa l santi. Mete l alèz, lè sa w ap konnen l plis e n ap pi byen. Pa sèlman sa, gen bagay nou pa dwe neglije osi. Nan Pwovèb 31, li di lè w twouve yon bon fanm, ou twouve lò. Sa vle di kisa? Yon bon fanm pa fasil, sitou nan domèn jesyon. Kle sa enpòtan anpil. Gen madanm ou genyen ou pa fouti fè pwogrè paske li pa konn jere. Si madanm ou pa konn jere, mwen rasire w, gen pwogrè l ap difisil pou fè. Li bon pou gen yon bon jesyon antre nou paske yo toujou di malè pa gen klaksòn. Lè w gen yon moun ki pou ede w gen de bezwen ou genyen ou p ap nan kè kase paske ou toujou gen yon bon madanm ki t ap toujou ede w jere. Sa k fè sa mesye? Li enpòtan pou n pa aji ak santiman sèlman. Men rezon an enpòtan osi. Si w gentan marye, ou ka di nan tèt ou, Men kisa m ka fè si m te gentan marye? Pa bliye mesye, dyalòg ak konpreyansyon ka rezoud tout pwoblèm apre Bondye. Pale ak madanm ou oubyen mari w pou fwaye nou ka ale pi byen. Paske nou marye pou n rete ansanm. Viv maryaj! Pa bliye, mwen se Chéri Nathanaël, yon sitwayen responsab. Mèsi paske w abòne e w pataje. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.